One show pam. N avèk Roody Roodboy jodi a, e nou konnen Ayiti trè bizi avèk yon afich nou wè misye lage Ayiti, men kanmenm misye la bò isi a nan Miami avèk nou. Roody, kòman tout bagay ye? What up, e m ap salye w, One Show pam, ou konn sa l ye, e show peyi a, men show a. M ap salye tout telespektatè, tout fanatik Roody Roodboy k ap gade m sou Facebook e k ap gade m sou YouTube. So, n anfòm e ou menm kijan sa ye bò kote pa w? N anfòm, jodi a misye pran plas mwen, l ap poze m kesyon. Roody, ou konnen Miami la, depi w nan zòn nan gen yon bagay wi. Sa gen la? Bon, ou konnen, depi m avèk nèg koulè a, wè kamera nèg koulè a k la, ti gwòg mwen t ap bwè la nòmal. E nou vin choute videyo, ou konnen, n ap fè bri. Ou vin choute videyo, ou gen yon dènye mizik ki se lòbèy, oubyen yon lòt mizik, kòman, ki mizik li ye? Nou chaje bagay wi, nou chaje bagay, nou chaje bagay n ap fè. Men m panse ke lòbèy la se youn nan mizik ki merite yon videyo e jodi a nou te trè fokis sou li. E nou fè anpil ti depans, yon fason pou n byen pase nan je lemonn. E sou sa n ap pwofite salye tout sponsò yo, e Bakara, e Red Rent a Car, Shell Rotela, e Suzuki, epi Komilfo. Ou konn sa l ye deja, e tout kolòn yo, tout fanatik yo. One Show Gwo Milèn, one love. E epi tout fanatik Roody Roodboy ki pral pataje videyo sa, paske m garanti w sa, se premye videyo Roody Roodboy ki pral gen plis ke 1 milyon views nan mwens ke 1 mwa. Se sa m pral mande w la, paske m santi gen kòb ki depanse pou videyo sa. Poukisa tout enèji sa, e poukisa tout kòb sa tou pou videyo n ap fè lòbèy? Bon, non mizik lan gentan di sa li ye a, se yon lòbèy, sa vle di videyo a dwe egal a mizik lan. Fò nou fè bri nou merite fè a pou nou rive sou plis de moun posib. E pa bliye, afwo a se yon bagay k ap pran mond lan. Jeneralman, tout nèg ap fè afwo kounye a. Neo ap lage nan afwo, Chris Brown ap fè afwo, tout moun ap fè afwo. Donk, si nou pase nan liy nan tou, fò n pase nan dimansyon nèg yo. Sa vle di fò n grandi mouvman an, jan m te di an. Kounye a, m ap mete, m vrèman sansib pou imaj Roody Roodboy, sa vle di videyo nou y ap pi liksye, videyo nou ap pi bèl, n ap itilize pi gwo kamera, pi bon konpayi an ki se Tribune, sou sa n ap salye Smith Media Produce, e ki se konpayi ke nòmalman m siyen avè l pou l mete koulè sou Roody Roodboy. Sa vle di si w wè m bèl, m ap byen pase otomatik, li pa lòt bagay ke Smith Media Produce, nèg koulè a, yon bagay konsa. Ou chwazi pou fè videyo a Miami, èske gen lòt kote k ap ladan l, New York, Boston, Ayiti, Kanada? Paske non, kounye a m wè tout kote. M wè lè w vole, lè w wè lè w ap desann nan mòl la, ou Chili, ou Kanada, lòt kote, èske w ap pran imaj lòt kote? Nòmalman nou t ap fè yon toune, nou t ap fè yon toune, nou soti fè, nou fè New York, New Jersey, Boston, nou fè Sen Mak, nou fè Pò Sali, nou fè Okay, nou fè Pò Mago, nou fè Okap, nou fè plis Sen Mak, e nou gen mouvman Blòk pa m pi pwòp la tou ke nou lanse. Mwen Sen Mak, sa? Mwen Sen Mak, yeah, mwen Sen Mak. A bale, bouwèt. Egzakteman, se yon mesaj pou n sansibilize moun yo a fè pwòpte a, kenbe vil yo pwòp. Donk nou gen yon pakèt bagay sou plizyè fòm ke n ap antreprann paske Roody Roodboy kounye an li se yon imaj, li se yon lidè, li gen yon imaj l ap pwojte. Donk nou gen yon pakèt bagay pou nou fè de pozitif, yon fason pou n enfliyanse jenès la pli pozitivman posib. Donk jodi an, e ankò yon fwa, m ap mande tout fanatik mwen yo pou yo kontinye follow mwen, kontinye sipòte m, kontinye pataje èv mwen yo, epi n ap avanse. Ki bagay nèf apre videyo a n ap jwenn? E n ap kontinye avèk kanpay Blòk pa m pi pwòp la, e ki se yon mouvman de senbolik pou nou montre moun yo ke enpòtans pwòpte nan sosyete an. Donk m panse ke apre sa nou gen yon atis ke nou siyen ki se Kenny, e n ap kontinye frape ak Kenny? Kenny, kòman w wè videyo a menn? Kòman w wè videyo a pase e ou t ap travay anpil nan videyo a, kòman videyo a ye? Monchè, se pral fè yon hit ankò. Se pral fè yon hit ankò? Mizik la, mizik la, mizik la fè yon hit, videyo pral fè yon lòt hit pou tèt li. Videyo pral fè yon lòt hit pou tèt li. Roody, ki mesaj pou moun ki pral gade videyo a, pou moun k ap swiv Roody, Roodboy, Facebook, Instagram, Snapchat, tout kote nèt pou clean zye yo. A tout moun k ap swiv Kenny yo. Mwen renmen diferans lan m vin fè e m pa ni a pran nenpòt kritik sou videyo a pou m ka avanse. Epi jan m di nou an, se premye videyo Roody Roodboy ki pral gen milyon views. One Show Pam.